Nou pa te janm panse se te konsa, malgre pwoblèm peyi nou, epi popilasyon Nò a, Nòdès, te bay chanpyona sa a osi enpòtans, te bay valè sa. Nou menm, nou te mezire l. Men, di kote lè dirijan, ou di mwens responsab dè zekip, nou pa konnen a konbyen e a ki degre ke yo menm yo bay chanpyona sa a enpòtans. M kwè ke komite chanpyona a pa ka reyalize chanpyona a san patisipasyon nou. E komite a di nou, angouman sa a, Antouzyas sa a ke nou genyen pou konpetisyon an, l ap fè tout sa ki depann de li pou aske ekip ki patisipe yo, yo soti nan konpetisyon an, menm lè ke yo menm yo elimine, yo satisfè. Men, pou ke komite a bay rezilta sa a, il fo ke nou menm tou, nou kapab kolabore. Nou pa vle twò long. Ankò yn fwa, nan non komite Koup Moyiz Janchal, mwen di tout dirijan ki reprezante ekip yo la, mwen swete nou byenvni e bòn edisyon nan 23 zyèm edisyon Koup Moyiz Janchal la. Mèsi tout moun.